Kisa ki Matrix lan? Anpil nan nou menm n ap viv nan yon tan de konfizyon avèk tout sa k ap fèt yo. N ap chèche repons nan men pastè nou, zanmi nou, fanmi nou, avèk lidè kominote nou yo. Men nou pa jwenn bon repons yo. Gen de moun k ap chèche plis e y ap mete zo lan kalalou. Avèk tout pèsepsyon e desepsyon sa yo, kijan yon moun kapab fè reyèlman konn verite a? Ou pa reyalize kijan edikasyon afekte jan w panse? E pou ki rezon kilti w enfliyanse w konsa? E relijyon, hein? Poukisa li si enpòtan men plen konfizyon ladan l? Avèk tout bagay sa yo, e si yo tout te kreye pou yo fòme yon fo reyalite? Mwen kontre bagay sa e m kanpe. Mwen jwenn moun ki vle konbat avè m. Men, menm lè nou te fèt poukont nou e n ap mouri poukont nou, men n ap viv pou youn ak lòt. E se avèk youn ak lòt ke n ap kapab konnen ki kote nou ye, pou ki rezon nou la, e n ap chèche ansanm solisyon pou peyi nou. Ka li te di ke si w bay Bondye kè w, l ap ba w tout sa ke li dezire. Chè frè m, Ayisyen konpatriyòt mwen yo, ou gen dwa jwenn yon pakèt videyo deyò a kote figi m ladan yo e ke m ap eseye rasyonalize de seri de aspè teknik pou w kapab pran konsyans ke pèp ayisyen sa a se pa yon ti pèp li ye. Mwen rantre nan plizyè atrè istorik kote ke mwen defini ke anpil nan sa ke nou konnen, sitou nan listwa, yo tout sòti de yon sèl kote ki se Lewòp. Mwen demontre, mwen eseye demontre ke gen lòt repons deyò a. E mwen jwenn yon pakèt. Men repons ke mwen jwenn, li konplètman diferan de sa ou aprann lekòl. Tout sa ke yo te kache lè yo te di w ke w p ap janm konn li ni ekri, e ke si w te aprann li yo t ap bat ou, kote yo menm tiye w, tout sa yo revele jodi an. Men se vre, si w rete lan relijyon oubyen lan konsepsyon ke lekòl ap ba ou tout enfòmasyon ke w bezwen pou w ka konn tèt ou, ou mèt konnen ke w lan manti. Depi elemantè jiska ke w rive lan inivèsite, yo p ap manyen listwa avè w. Poukisa yo p ap manyen l? Se paske gen de kesyon ke yo pa vle ke w poze tèt ou. Pa janm panse ke sa blan an di li absoli. Men se rechèch ke w fè e eksperyans ke w fè k ap detèmine jou jodi an kisa ki verite. An menm tan, mwen di nou nan plizyè lan videyo m yo, ke istwa ke nou konnen an, li di yon bagay ki konplètman diferan de pèp ayisyen. Èske w te konnen ke lè Kristòf Kolon te parèt anndan peyi ki rele Iti a, ke pèp lan se te ebre ke l te pale? Sa dwòl, hein? Èske ou reyalize ke lè y ap pale w de Zendyen, yo rele sa yo tribi, e ke lezendyen Damerik te kòmanse avèk 10 tribi, e ke te toujou gen de tribi dan le sid, Tribi sa yo, yo rele yo les Incas et les Mayens. Èske w reyalize ke lontan lontan te gen de seri de kat jewografik kote ke yo montre w Lamerik avèk yon lòt non, e non sa te rele Etyopya? Gen de kat jewografik ki sòti di Mongòl e de Lachin, kote ke yo montre ke Lamerik te gen yon lòt non, e non an li te rele India Supérieure, India Mineure. W ap reyalize ke nan lòt peyi yo gen yon anedòt ki konplètman diferan de sa ou konnen. Men gon bagay ki bon, se lè yo mete nou lekòl, oubyen lè paran nou te voye nou lekòl, se ke yo te vle ke nou depase yo lan konesans, pou kapab vini avèk verite a lakay ou, pou ka grandi lakay ou. Jou jodi a, anpil anndan nou rete andeyò de lakay nou paske lakay nou pa safe. Pa gen sekirite. Nou pa Afriken. Fò nou fè yon refleksyon. Si yon bato ki rele Penta Lina Senta Maria te vini avèk 76 moun ladan l. Twa bato, 76 moun. Li pran 4 mwa edmi pou yo sòti de Lewòp, pou yo rantre lan peyi k rele West Indies. Lan epòk sa a, fò w reyalize yon sèl bagay, silteplè. Lè yo rantre, yo te grangou, yo te swaf paske yo pa t gen manje. Kounye a, ou pral di m ke menm bato sa a, ou pral mete 300 moun ladan l. E pa bliye, bato sa a gen 3 nivo. Premye nivo a ki anlè nèt, se pou kapitèn lan avèk sibòdine yo. Sa k lan mitan an, yo te gen de twa moun ki konn travay sou bato a, men tout anndan mitan an, se te manje ki te ladan l. Sa ki te anba a, seksyon k anba a, se pou yo te mete gwo wòch avèk dlo yo pou bato a rete kanpe debou. E de sa k rele Lafrik, m pa rele reyèlman Lafrik, ann mete non Ginen an, Ginen avèk Togo e Gana, paske se la yo di ou sòti. Li pran 5 mwa edmi jiska 6 mwa pa bato, sa depan si te gen sa k rele van. Ann fè tèt nou travay. Konbyen tan ou panse ou kapab fè san w pa manje? E konbyen tan ou ka fè san w pa bwè dlo? Ou ka fè 2 semèn san w pa manje, ou ka fè 3 jou san w pa bwè dlo. Men aprè sa, ou mèt tou konnen ke ou mèt tou mande lamò paske ou vin nan yon moman enreparab. Bon, ireparab. Kote ke aprè 2 semèn edmi, lestomak ou kòmanse manje tèt li. Aprè 2 jou, ou si tèlman dezidrate, kote ke ou, bon, ou pa moun ankò. E menm lè yo mete kounye a dlo lan bouch ou, li gen dwa plis yon bagay pou ki ka tiye w. So, la deja ou gentan reyalize ke 300 moun lan li enposib sou yon grenn bato. Ki vle di ke si se te yon aspè, m ka di komèsyal li te ye, paske swadizan yo di ke yo tiye tout moun nèt an Amerik avèk sa k rele viris ki trè enpòtan. Aprè yo fin koupe kou w, tiye madanm ou, vyole li, oubyen tiye pitit ou yo, epi kounye a viris kounye a antre pou yo derasinen w, kounye a y al chwazi yon lòt pèp an Afrik pou yo vin travay tè lan, lan atè komèsyal, kote ke yo peye pou li, yo antre li pou yo travay a pèpetite. Pandansetan la, yo te gen yon pakèt moun sou teren an, kote yo te ka fè menm bagay la avè yo. Ou pa wè istwa sa yon ti jan tèt fè mal, tèt chaje. Epi sa k pi mal la, anpil anndan nou kwè ladan l, san ke nou pa fè okenn rechèch. Rechèch nou yo demontre ke menm lè w al nan libreri kongrè, du Congrès, w ap jwenn de seri de reçus ke w jwenn kote ke se 2, 3, 4 pa bato w ap jwenn Afriken k antre nan peyi an. Ou pa jwenn de milye, de milye. Men sa w ap jwenn, w ap jwenn anpil Endyen kote ke y ap depòte yo pou y al travay lan lòt peyi. E lè m di w lòt peyi a, w ap jwenn ni kote ke y al mennen yo lan rejyon ki rele Capo Verde. W ap jwenn rejyon kankou Sierra Leone, w ap jwenn rejyon kote ke yo te pran la Ayiti avèk Kiba antanke fò pou yo kapab destabilize fanmi yo, epi yo voye madanm, pitit, papa lan chak diferan pwen kadino pou yo separe fanmi an. Sa w ap jwenn li. Men w pa jwenn sa antanke nwa, w ap jwenn sa antanke endyen. Men avèk le tan, yo vin chanje tèm endyen an an plizyè mo, kankou milato, kankou sesi, se lòt bò, jiska kan ke yo vin separe endyen avèk negro. Men an menm tan, se te menm mo a ke yo tranzisyone. Pou ki rezon ou panse yo fè sa, dapre w? Ou ta panse ke se antre lan yon peyi konkeri l. Men pa bliye ke Lamerik, li pi gran pase Lewòp. Anpil. Non sèlman pi gran pase Lewòp, men ou ta sipoze reyalize ke yon ti peyi, yon ti il kankou il Dayiti, ki pa t gen zam, ki pa t gen tout sa ke lame swadizan ewopeyèn lan te genyen, li konbat avè yo pandan 400 zan jiska kan ke yo pran libète yo. Li pa ka yon ti peyi. E Lamerik kounye a pa ka yon ti peyi non plis. Istwa ke nou fè anba sa k rele Fondasyon Awaken lan, li trè senp. Nou ale lan kote ke yo pa vle w ale. Retire tèm relijyon an lan tèt ou, sa w konnen, ke se swa di vodou oubyen ke se swa de la relijyon katolik ou pwotestant. E menm sa k rele islam lan, retire l konplètman. Paske w ap reyalize ke sistèm sa yo se yon sistèm ki favorize lekonomi. Ann antre nan spirityalite. E ki kote w ap jwenn atrè espirityèl lan? Se menm jan lè w ale lekòl, yo montre w ke 1 A plis B est égal à C. Yo ba w C, yo ba w A, yo pa ba w B. Kijan w pral fè konn B? Li senp. Lan C a, kote w ye jodi a, ou retire A ladan l, w ap konn B a kanmenm. W ap jwenn ke gen de seri de ekwasyon ki yon ti jan pi konplike, men se menm pwosès la. E se pwosès sa ke nou fè nou menm ki vin detèmine de seri de pwen teknik e vito pou sa k rele pèp ayisyen an. Premyèman, lè yo parèt anndan peyi Dayiti, premyèman sa yo jwenn, yo jwenn ke pèp lan pale yon lang ki rele ebre. Dezyèmman, se te yon paradi terès. Twazyèmman, rèn ki te anndan tè sa, ki t ap dirije tout tè sa, li te rele Anakahona. Sa nou tout konnen l. Oh, nou gen dwa pa t konnen ke li te pale ebre. Men pa gen pwoblèm nan sa. Gen liv pou sa. Liv k ap di w tout bagay sa yo. Sa se 1. 2, sa mwen jwenn, mwen jwenn ke gen yon nèg ki te rele Prester John, ke anpil lan Ewopeyen an te leve anlè, paske se te yo menm ke yo chwazi misye, yo chwazi misye antanke tèm teknik ki pou reprezante lakretyènte. Tande byen wi. Se li menm ki vin enfliyanse tout atrè kankou apostolik ki genyen. Les apostoliques. Men, moun sa a ki rele Prester John lan, ke w vle l, ke w pa vle l, gen lòt peyi ki konn misye. E youn nan peyi ki pi enpòtan pou mwen menm, ke mwen li, se peyi ki rele la Mongoli. Lè yo ekri de Prester John, yo di ke Prester John se te yon nèg ki te le roi des Éthiopiens e ki t ap viv an India. Ki kote India te ye? M fèt di w kote l te ye. Sa se 1. 2, yo di w ke non li, li pa t rele Prester John, li te rele Rwa David oubyen Dawood. Yo di ke nèg sa, li te dirèkteman relye avèk les trois rois mages. Misye fèt an 1240 et kèlk, swadizan. 42, m kwè. Ki vle di ke li pa ka wa David ke nou konnen ki lan Labib. Nespa? Men, gen yon similarite ladan l ki tèt chaje. E se pa yon sèl peyi k ap pale w de nèg sa non, se plizyè peyi. Li di w ke li fè yon pitit, pitit lan, li rele l Salomon. Li te fè l avèk yon rèn. E ke wa Salomon, sa se pa biblik non, m ap pale w de aspè istorik, de dokiman istorik ke m genyen. Yo di w ke wa Salomon sa te renmen avèk yon dam ki, avèk yon rèn ki te rele la rèn amazonyèn, ke yo rele la rèn Kalifa. Rèn Kalifa sa, se li menm ou vin jwenn la California ladan l. Tande byen wi, la rèn Kalifa kounye a, li fè yon pitit avèk misye ke yo rele Salomon II. Li gen menm pa non ak papa l. Men le fèt ke se yon rèn amazonyèn li ye, e an Amazoni kounye a, ou pa t kapab mennen lòt gason anndan tribi yo, paske se te yon tribi de fanm sèlman, li oblije kounye a al kreye yon lòt anplasman. E m pral esplike w pou ki rezon. Swadizan, Salomon te di ke papa l te fè erè. Se youn nan rezon ki fè ke l te mande, tande byen wi, entelijans e sajès. E lan entelijans li e sajès li, li te deside pou l separe nouvo tanp ke l t ap fèt lan e ke li bay mwatye lan anpi li bay dam sa a, pou ke pitit sa a, kote yo rive a, pou yo fòmile yon tanp. E la a, y ap mete covenant lan ladan l. Covenant lan, se li menm ki les 10 kòmandman an ladan l. Men istwa sa a, mwen di w se pa yon istwa biblik li ye. M p ap pale w de Labib, m ap pale w de dokiman terès, dokiman ki pa biblik, biblik, kote ke w ap jwenn de seri de pwen de referans ladan li ki tèt chaje. Li di w ke twazyèm jenerasyon dam lan, pitit li rele Ana A. Khan. Khan lan, K-H-A-N, vle di king. E youn nan rezon ki fè ke se te Ana A. Khan ki te rèn de tè sa, se paske avèk moun ki rele Amazonyèn yo, yo pa t chwazi gason pou yo kapab, pou gason vin sa k rele lidè de yon peyi. Se youn nan rezon ki fè ke w jwenn Anacaona antanke lidè de sa k rele peyi, de yon tè ki rele Itia. Itia, si w pa konn sa l te ye, se yon mo ebre li ye, ki vle di, ki sa? Si w al chache lan diksyonè a blan yo, fò w fè trè atansyon. Paske w ap wè ke l ekri, Dieu est avec nous. Menm jan avèk tèm ki rele Emmanuel, ki lan Labib lan toujou. Men sa li vle di reyèlman, menm jan avèk Emmanuel, li konplètman diferan. Emmanuel vle di, Emman, se à l'intérieur de cet homme. EL vle di ke EL se Dye li ye. EL se Dye. HA oubyen AH se Dye li ye. So, ET vle di tè e EL oubyen ETL oubyen ETA se sa k rele Dye. E w ap jwenn ETL lan Bib ebrayik lan. So, ETA, sa se peyi nou. Ce qui veut dire ke si tè a vle di terre de Dieu, kisa li fè nou ankò? Kisa nou vin ye nou menm? Pitit Bondye. Pa panse ke m fou. Menm mwen menm ki la ki devan nou, m kòmanse menm kote avè nou. Lè yon bagay ke yon moun ba nou, e lè yo ba nou kretyènte an, yo reyalize ke gen moralite k ladan l lan k ap fè nou bon moun, ke se li menm n ap pran. Pa gen pwoblèm nan sa. Pwoblèm ke m genyen an, se ke se menm kristyanite an, se menm avèk sa ke yo parèt anndan peyi w, yo mete yon zam anba kou w, yo di w si w pa pran l, y ap fout tiye w. Tann mwen! Tann mwen! Tann mwen. Jodi an, aprè tout ane sa yo, m aksepte l, m andòse li, e m poko janm ka konprann ki kote l sòti. Pou ki rezon li enpòtan pou yo? Èske se sovaj nou te sovaj konsa? Pandansetan la, lè w ap li liv yo, pa t gen pèp ki te pi avanse pase nou? Pa mete tèt ou nan sitiyasyon kote ou pa la e ou pa sa non plis. Paske yo fè w konnen ke jou jodi an, ou se yon ras ki depouvi. Men kote yo te jwenn ou an, ou se yon ras ki te avanse. Avèk 600 zan, gade peyi, gade bilding ke yo konstwi, gade, gade, gade fòs yo genyen. E nou menm, kote nou t ap ye lan epòk sa a? Kisa k te pase? Kisa k te fèt? M ale lan yon il ki rele Rotten, Rotten. Si m te gen telefòn mwen la, m te kapab upload li. Kote ke gen yon tanp ki rele Temple de Jade. Lan tanp sa a, yo di ke se te la tout gran lidè de tout anviwònman yo te konn abitye vini pou yo sa ki rele sakrifye ti bebe pou ke pou yo ke yo ta ka jwenn sa ki rele yon bon agrikilti, paske yo te sakrifye moun sa yo pa yon dye ki rele Ishtael. Ishtael se madanm Baal oubyen Bel. Ishtael se li menm rele Ishtar. Li gen lòt non toujou. Youn lan non ki pi komen ke anpil moun pa menm reyalize, se Libertas oubyen Kolonbya. Se menm mo a. Se youn lan rezon ki fè ke jou jodi a, an Amerik, se yon sèl peyi ki kontwole reyèlman. Li rele District de la Colombie, ou Colombia. Pou ki rezon m ap pale avè nou la jodi a? Lè w konn istwa yo pi byen, w ap reyalize ke tan ke yo ba ou an tou, ki rele le Gregorian Calendar, se pa li menm ki bon. Yo menm di w ke si w ap konpare kalandriye sa avèk kalandriye chinwa a, bon, chinwa yon ti jan miyò pase l wi, men pi bon kalandriye ki egziste sou latè, se la, le kalandriye sa k rele Enka e Mayen yo. Kote ke Aztèk kounye a, aprè, te vin fè l vin pi anbeli, men se Mayen avèk Enka, de pèp di Sid ki te kreye pi bon kalandriye an. E ki lang ou panse moun sa yo te pale avèk piktograf yo? Kachikel sèlman? Non, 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 fò al pi lwen toujou. Ebrayik. Ki son pwoblèm. Se yon pwoblèm paske yo ekri l nan liv yo. Si w bezwen konn ki moun ki ekri plis liv ki detèminan pou mwen, al gade yon nèg ki rele Diego Durand. Se misye ki te ekri sa k rele le Mexican Codex. Codex lan, se son de kod ki vin revealed, ki jan di sa, ke yo vin montre w. E kod sa yo, se kod meksiken. E lan liv li an, se yon bagay ki yon ti jan pètiban, kote ke li pale de yon lidè ki rele Mèchi. Mèchi an, li te gen yon sèp lan men li, kote ke li ouvè lamè wouj e ke l pase avèk pèp li an, kote l al rete lan yon peyi ki rele Utah, e de Utah kounye an, li wè sa k rele peyi ki te pwomèt, ki te peyi ki rele Kanaan. De Utah avèk Kanaan. Men Utah, se Utah ke m konnen an, oubyen se, oh, nan Labib yo di rele l Juda, men an ebre pa gen J, so li pa t kapab Juda, se Yuda pou l ta ye. E lè y ap pale w de Kanaan, jou jodi a, se yon sèl peyi ki anlè tèt Utah a, ki te 3 fwa pi gran ke sa nou genyen jodi a, li rele Kanada. Kounye a, w ap di m pi fou toujou. Men kounye a, ki moun ki pi fou? Lè w ap pale de Izrayèl jodi a, Izrayèl pa pi gwo pase yon ti vil ki rele Miami, non. Pa bay tèt ou manti, non. Alò, ou vle di m ke tè sa yo, ke Bondye di sa, se te tè ki te la pou ou. Tann mwen, tann mwen. Ki moun ki te bay tè sa a? Nowa ki te bay pitit Chèm avèk Chèm tout tè sa yo. E ki moun ki te vin rete sou tè sa yo? Se te pitit Kanan. Oubyen Kanaan. Kanaan, ki moun li te ye? Kanaan se te pitit Hèm. Kanaan te fèt paske papa l, Hèm, te vin konnen nidite papa l. Lè yo di w konn nidite papa w, se paske li vin vyole manman l. Tann mwen. Vyole manman l, wi, w ap reyalize ke nan tout peyi, nan tout lineyaj li, manman toujou kouche ak pitit. Tann mwen. Nan ki sans ke m ap di bagay sa yo? Pou ki rezon m ap di bagay sa yo? M ka al pi lwen avè nou, wi. Men fwa sa, fò ta antre nan lojik pou etidye. Sispann pran sa k rele pastè ki andoktrine tèt ou pou kapab konnen de seri de bagay ki pa sa. Fè tèt ou travay paske Bondye te toujou ba w yon abilite pou kapab konnen, detèmine avèk pwòp eksperyans ou e pwòp konpreyansyon w. Se li menm ki ka sove w. Etidye avè m. Antre nan lojik ke si listwa te chanje, pou ki rezon l te chanje? Kounye a, nan tout sa m sot di w lan, se yon sèl bagay pou w ka sonje. Yon sèl bagay. Si tè sa a ki rele Lamerik se te yon tè ki te tout te apateni avèk yon wa ki rele David, sa vle di ke tè sa a se li menm ki te latè pwomiz? Si se li menm ki te latè pwomiz, kisa li fè nou menm ye? Pèp ki pi rayi tèt li an. Pèp ki pi divize an. Pèp ki pa renmen youn a lòt lan, ki pa ka fè youn a lòt konfyans. Pèp sa a, pandan 200 zan, y ap mete nou youn kontre lòt. Kote ke y ap destabilize yon peyi, kote ke yo pa kite yon prezidan ki bon fè yon avan, kote ke lè yo fin antre anba yo, aprè ke Bwaye fin peye ladòt pou yo kapab sa k rele, pou nou kapab fè komès e pou nou chanje drapo nou an an ble, blan e wouj lan, pèp sa a k ap pede divize w la jodi an, kote ke menm fanmi w ap pran zam pou yo kidnape paske kounye a li vin yon biznis. Pèp sa a! Anpil pawòl, anpil, hein. Men m pa pral twò lwen jodi an. Jodi an nou la se paske nou gen yon solisyon pou pèp sa a. Konn ki moun ou ye avan, konn kote ou sòti, konn ki manti yo fè sou ou, e konn pou ki rezon lè ou pral priye Bondye, tout priyè ou pral egzose, paske tan an rive. Tan sa a se kounye an. Premyèman, konsyans lan se 1. Dezyèmman, kisa nou pral fè? Premyèman, konnen ki kote yo itilize nou. E yo itilize lemond antye pou yo kapab antre nan sistèm sa k rele monetè enklisif e an menm tan destabilizan. Paske le moman ke w pa gen sa k rele yon inite, sa k rele de fratènite lan yon kominote, pa gen sa k rele ansanm. Menm lè ke w vin sanble ke w ansanm, ou pa ansanm. E ki konn kijan w ap wè sa? Se lè pa gen lajan. Se lè gen yon ti manje w ap wè tout moun sa yo ki swadizan sivilize ap manje youn a lòt. So premyèman, ann mete lajan sa a de kote, menm lè o kòmansman w ap bezwen yon ti kòb. Poukisa w ap bezwen yon ti kòb? Nou konprann ke sistèm ki la a deja, gen anpil moun k ap tiye pou yo antre anndan sistèm lan. Lè yo antre anndan sistèm lan, yo reyalize ke sistèm lan pa fin bon, paske sistèm lan bayist, ke gen de moun li favorize ke lòt. Ann mete yon sistèm kote ke li pa defavorize youn anndan ki vle kominote sa avanse. Sa se 1. M gen repons lan pou nou wi. M konn kijan l ka fèt wi. 2. Lè w konprann kijan sistèm lan prale, w ap toujou bezwen zouti pou kapab fè sistèm sa mache. Ki zouti w ap bezwen? Tout zouti ki kapab pran matyè brit lan pou n kapab fè yon matyè rafine. Nou gen ase pwofesyonèl nan men nou. Nou si gen ase doktè, nou gen ase enjenyè, nou gen ase travayè e nou gen ase etidyan ki ta vle fè yon bagay pou peyi a. E nou gen pèp lan ki gen tout karakteristik sa ke m ap di w lan ki an Ayiti. Pa panse ke se enbesil yo ye, pa panse ke se idyo yo ye, paske pèp lan menm lè l nan mizè, li gen sa ki rele konsyans. Se de twa k ap fè tenten pou lajan. Fò sa fini. Fò sa fini. Tande m, fò l fini. E ou menm ki la a, ki an Frans, ki an Ewòp, ki isit la an Amerik, ki nan tout peyi, kote w ap gade bagay sa e dlo ap koule nan je w. Ou menm ki la a. Detèmine yon grenn bagay. Antre lan lojik sa a. Ki endistri ke w bon ladan l, ki zanmi w gen anndan endistri sa a, e kijan w kapab fè antre kounye a lan yon lojik kote ke se anpil moun ki mete men ansanm ki fè ke chaj pa lou. Fondasyon sa a ke mwen la, ke m ap travay pou li an, li kreye yon platfòm. Platfòm sa a li trè senp. Platfòm lan kote ke li pral mete de seri de endistri ki gen prèske menm, kòman m ka di sa, mantalite e menm pwodui de fini ansanm. Paske men anpil chaj pa lou. Epi kounye an, nou pral kòmanse avèk sa k rele premye vil an Ayiti ki pral destabilize e desantralize sa k rele yon ekonomi ke peyi a pa menm genyen. Ki vle di ke apati disit, apati de peyi etranje, w ap kapab achte kay ou, w ap kapab mete sekirite anndan anviwònman vil lan, e kote ke li pral grandi antanke kansè anndan peyi Dayiti, kote ke tout sa ki bon an, tout moun k ap vle l, kounye a ap antre nan lojik pou yo aprann, premyèman, tèt yo, ki moun yo ye ann Ayiti, dezyèmman, kisa pou yo fè pou yo konstwi enfrastrikti anndan peyi a, paske nou bezwen li, twazyèmman, kounye a, kisa yo kapab fè pou yo vin yon atrè enklizif nan yon kominote ki pou yo. Epi senkyèmman, kote ke tout Ayisyen kanpe kounye a, pou yo fyè de tèt yo, pou yo kapab konbat pou peyi yo. Konn ki moun, premyèman, konn ki moun ki pa renmen w. Menm lè y ap griyen dan avè w, menm lè y ap fè de seri de kontra mesken avè w, pa janm bliye konn ki moun ki pa renmen w. E si ou menm ou renmen tèt ou, fò w konn sa pou w fè. Nou la pou nou ede w. Antre anndan lojik lan. Ou mèt rele m dirèkteman. Si w vle fè pati de platfòm sa a ke k ap devlope jodi a, se yon platfòm ekonomik, se yon platfòm estriktirèl, se yon platfòm kote ke li pral bay de seri de bagay espirityèl. Se yon platfòm ki rele NETA pou ou l ye. Kote ke nou pral kowòdine sa k rele resous entelektyèl e imèn e kapasite pou yo fè yon grenn bagay ki konklizif an Ayiti. Ann pa debapiye tout bagay yo, se konkou nou poko janm fè yon efò. Ann fè yon grenn efò, montre ki gwo efò a ye, epi kounye a, apati de la kounye a, tout lòt vil yo ki ta renmen fè menm bagay avè nou, kounye a nou ba yo tout zouti pou yo ka fè tout bagay. Se zouti ki manke. E pa konesans lan, e se pa kapabilite a. Se zouti ki manke. Si se kòb ki k ap kraze ou, depi isit lan ou vini avèk kòb lan, ou pa antre an Ayiti avè l. Depi isit lan ou antre avèk kòb, depi isit lan ou gen kòb lan, epi ou gen tout materyo w nèt. Epi kounye a lè ou antre an Ayiti, kounye a ou fòmile yon lòt sistèm. M ka di l ekonomik paske li p ap komèsyal. Yon lòt sistèm ekonomik. Ekonomik ki vle di ekonòm. Yon lòt sistèm ki sa k rele youn sipòte lòt, sipòte lòt, sipòte lòt, ki vle di ke li vi sistenab. M pa konn ki jan yo di sistenab an kreyòl, men youn sipòte lòt. Se sa k rele ekonomik. Ki vle di ke lè ou bay yon sistèm de kredi, ou gen dwa ba li a 0 pousan pou ke moun lan ka reyalize sa l bezwen reyalize a. Li lè li tan pou n fè peyi a pwòp, bèl. San ke se pa kòb ki pou fè l pwòp, bèl. Nou pa genyen l. Si nou pa gen kòb pou nou fè l bèl, poukisa se kòb k ap fè tout bagay anndan yon peyi? Se kòb sa ki mete zam nan men moun ki pou tiye timoun. Se kòb sa timoun yo vann vèjinite l. Se kòb sa k ap fè moun fou anndan peyi a. Ann mete kòb sa de kote. Sispann! Ann mete lafanmi avan tou. Paske yon moun ki vle rayi pitit mwen e ki ta renmen tiye pitit fi m, m pa ka renmen l. Men lè peyi yo konnen ke yo, ou konn ki moun ou ye, lè yo adopte mantalite de ki moun ou ye reyèlman, w ap reyalize ke ou pa janm te pou kont ou. Gen plis pòv lan lemonn ki konprann ke yo pa anyen e ke ou menm ou kapab ba yo sa k rele la vizyon pou ouvè je yo. E le moman ke w ouvè je yo, ou konn sa k ap fèt, pèp mwen an? Menm jan an, lè yo te pran libète w anba mechan yo ki te ewopeyen yo, menm moun sa yo, fransè, epanyòl, avèk sa ki rele anglè a, menm moun sa yo, lè yo pran libète w, se ou menm ki te vin kreye chemen pou tout lòt peyi pran libète yo. Men kounye a, egalite, fratènite a, kote l ye? Kote l ye? Ou fin fè youn, fè lòt yo! M ka ede nou. Paske gen de bagay ke m konprann. Gen de bagay ke m konnen. Men tout bagay sa yo, yo yon atrè espirityèl. E se vre. M pale anpil. Men nou pa tande. Fout, se pa TikTok.